Nou konnen te gen yon akò ki te siyen ant prezidan Martelly avèk prezidan Privert konsènan pou l te fè eleksyon an. 14 me ta sipoze gen yon prezidan ki eli. Si 14 me ta rive, pa ta gentan gen yon prezidan ki eli, ki pozisyon Ayiti kanpe nan sitiyasyon sa a? Ayiti kanpe kwè nan yon devlopman dirab. E anndan yon kominote ou pa ka pale de yon devlopman dirab an deyò de lalwa. Sa vle di nou marye nou avèk lwa. Anben jodi a Ayiti ap fonksyone sou yon akò, yon akò ke 3 prezidan te siyen. Pami 3 sa yo, prezidan Privè ki te prezidan Sena a, anben jodi a se li menm ki benefisye akò a ki ba l lejitimite kòm prezidan peyi a. Anben akò a te gen yon ajenda sou 90 jou. Ki 24 avril ki ta sipoze gen eleksyon, pou 14 me pou yon prezidan lejitim konstitisyonèlman pran pouvwa a. Anben kòm nou remake 24 avril ke moun sa yo, yo pa sou fè eleksyon, malgre nou pral pran beton an pou avèk kat elektoral nou nan men nou pou nou di Privè ban nou kote pou nou vote. Si nou wè 14 me rive, kòm anndan menm akò a yo te bay 30 jou, 30 jou anplis, an ka ou si dat yo pa respekte, Privè gen yon 30 jou anplis fè 120 jou. Si nou wè 14 me rive, prezidan Privè se sou dilatwa li gen, anben prezidan Privè 14 me li oblije kite palè an pou gouvèneman ki la a fè kontinite eleksyon an. Èske w pa panse ka gen yon lòt kriz ki kreye si l vin kite pouvwa a? Men kriz la la. Kriz la te la, menm moun sa yo te fè kriz la deja, e menm moun sa yo ap kontinye avèk kriz la, e menm moun sa yo si popilasyon an pa kouri dèyè moun sa yo 14 me, si popilasyon an pa mete tèt yo ansanm 24 avril ki pral vini la pou nou bay moun sa yo yon leson pou nou fè yo fèmen bouch yo, anben peyi an pral vin pi mal. Anben jodi a ke nou kapab konprann ke komisè gouvèneman Danton Léger ki te youn nan moun ki te trè agresif anvè gouvèneman an, se youn nan moun ki non l site trè fò nan kesyon planifye boule lise Lewogàn nan, anben jodi a se li menm ki vin komisè gouvèneman, anben jodi a se li menm ki pran lajistis kòm zam li, kòm boukliye li pou li ka pèsekite moun. E n ap di, ni Privè ni Dòtò Léger kò di yo, n ap di yo, Ayiti Kanpe ap di yo, lè enjistis vin lalwa, Anbyen, rezistans se sèl mwayen. Anben, nou menm, n ap fè rezistans, nou p ap obeyi.